Se ou menm ki pa vle kite bouda Jerry an repo a. Wa Jerry? Ki Jerry? Sa vle di ou gentan bliye Jerry? M pa bliye ki Jerry. Men pito mwen gade w, mwen gade Jerry, m pa panse Jerry t ap janm tonbe nan nivo sa m wè la. Pou yon ti bagay tankou w, yon aransò ki pa menm ka kenbe kò l pou Jerry ta vin nan sa, sa l jwenn nan sa? Vin lanmò w. Koko, an palan de ti bagay jodi an, ban m nouvèl ou. Nouvèl la byen devan zye w la. Ou gen dwa fè sanblan ke w pa wè l. Ou wè l trè byen. Paske ou menm, m pa kwè Jerry t ap janm bezwen moun tankou w. Oke? Chèche ran w tande timoun. Kò pandan w ap jèbède a la, men papi Jerry. Papi! Mwen wè m ap pase la, m tande papi kòmsi yon moun rekonèt. Ou rekonèt mwen? Oh! Sa k pale? Avanse m pale w. Sa k pase? Fè m konprann ou. Kisa l ye pou ou? M pa konprann ou. Sa k pase? Nou rekonèt mwen? De kisa w vle pale? Moun pa mal pou rantre avè, kounya m nan wout mwen, nou rele m kounya nou. Sa k pase menm? M pa konprann. Pa di m paske w wè l la, w ap fè sanblan ke w pa rekonèt mwen? Jerry! Ou twonpe de moun w ap chèche, ok, paske mwen menm m pa rekonèt moun nan menm la. Ou konprann? Si nou wè moun n ap chèche a sanble avè m, konnen se pa li menm. E m pa rele Jerry non plis.